M pa sa m pa ale. Sa k pase la? Mwen depi lè vini w chanje. Oh! Mwa desanm nan atè m poko bon, m poko bon yon goud mwen les nan tèt ou. A fil pou penyen paske m pa gen konbyen fil ou met nan tèt ou. Kòman a fil pou m penyen? Fil pou mete, fil pou met nan tèt ou. Ou kwè si m te penyen a fil ou t ap renmen m? Oh! Ban m esplike w yon bagay cheri. M pa gen pwoblèm. Si m te gen ok, men si m pa gen ou ka eseye konprann tou. Bon, ou sòti la m ka al vòlè pou ou. M al penyen a fil, ou pral wè m lòt fanm. Ok, bon, ban m di w yon bagay. Ou konnen m p ap travay, pa vre? Si w wè pa la, chak bagay ki vann chè m ba w, sa w ap panse? Hein, sa w ap panse? M wè w pa et kote, on lès ti koure nan tèt ou, bèl mont nan men w, e m pou ta ba w, m pa ba ou yo. Sa k pase? Bebe, sispann non. M pa, ok, ki bò m pase a tèt mwen? Ki bò m jwenn li? Kòman ki bò m jwenn li an? Ou pa travay. Achte yo. Oh. Achte, achte yo. Bebe, pa pou m fè kò m bèl sa w ap fè. Pa gen pwoblèm, men fò ou p ap travay. Mwen menm m pa gen, kòman w fè gen tout bagay sa yo? Ki tout bagay? Konbyen yon lès vann? Sa vann 500 dola ameriken. Sa k nan sou bouda a, wi, sa k nan sou bouda a, wi. Li pa vann 500. Konbyen l vann? Bebe, li pa vann 500 dola ameriken. Konbyen l vann? Oh. Yon lès ap vann 100 dola, 200 dola. Sa, sa, Ok, pa gen pwoblèm. Ok, men lòske m jwenn 100, 200. Ok. Èske m gen pou m ba ou l? Non, m pa gen ba ou. Kòman w fè nan tèt ou menm? Gran frè m nan pran kòb mwen, m achte. Fò m te fè kò m bèl. M pa ka mache sal. Alè, si pèp gran frè. An ban ale, an ale. Gran frè, an ale. Gran frè, an ale. Men kote lameri? Kote sa leta di nan bagay sa mezanmi? Hein? Mwen pa di sa mwen mwen se bagay la nan pyem. Men nou debòde men. Ey, sa k pase w la? I don't want peace. Sa k pran la? I want problem always. Sa k pran la? Kòman w ye konsa? Epa w ap pote kò w jan? Kisa? Poko prank mwen pa fè m sa. Vini! Fout ban mwen! Ye, sa k pase bebe? Oh, kisa bebe? Kisa bebe? Epa w ap kase kò w. M di w kenbe w valiz mwen w ap kase kò w. Kase kò m? Manti, ou pa byen wè. Pase mwen nan je w. Kòman kase kò m? Kiyès ki wè la? Kòman kiyès ki wè la? Oh, m pa ki bon valiz mwen gentan fofile epi epa w ap kase kò w. Men, men, jere sa, jere sa, jere sa, jere sa. Depi la m gentan wè kaka kap fèt. Bebe sa w fè m la? Oh, ki bagay kon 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 konsa? Sa l ye Cookie? Kanpe byen, sa w fè m la? E sa k Ki vye jès sa w ap ban mwen? Oh, poutèt ou kenbe valiz la? Ah, ye, sa pase. Oh, ou pa ka kenbe yon valiz pou mwen, yon bagay nan pye w, ou oblije ap kase kò w ap fè makak. Tande cheri, m tande w ap di m kenbe, kòman kenbe pou ou an? Ki lagèt w ap ban mwen la? Gade yon zen betiz. Ou pa konn ki mo w te pran la? Sa, ou te panse ou te konn relasyon serye cheri? Al kwè l non. Ey, ban valiz men mwen tanpri. Bestie m devan dèyè, follow me boubou, follow me. Gèt manman w.